montre akonpayman sa pou nou. E akonpayman sa ki fèt sou do majè. Se yon akonpayman m te tande yon lejann te fè nan yon videyo sou YouTube. M deside montre nou kòman l fèt, ki se Ralph Condé. E m ap jwe sou tonalite do majè la, ok. A remake ke m ap itilize pozisyon son, an m te ka di son patèn ki 1, 4, 5, 4, 1. Se do, fa, sòl, epi tou fa, epi tou do ankò, ok. Epi m ap itilize pozisyon gam sa. Ok. E a remake ke apre sa m itilize akò, m itilize akò sa yo. Se akò fa, sòl, epi m fè fa la tou, epi do. Ok. Men kisa m fè nan pattern mwen an. M ap mete chema gam nan pou nou, nou sipoze ka monte chema, fè l byen pou nou ka, e m ap mete chema nan fen videyo a pou nou ka aprann gwouv la, wè. Wè. Sa m fè se, m fè se do, do, re, mi, fa, sòl. Ou wè kote sòl la vin tonbe? Sa vle di m fè se do ki nan senkyèm kòd, twazyèm kaze, re, senkyèm kòd, senkyèm kaze, epi m fè mi, mi an ki nan katriyèm kòd, dezyèm kaze. Apre sa m fè fa, katriyèm kòd, toujou twazyèm kaze. Apre sa m fè sòl, sòl la ki nan katriyèm kòd, senkyèm kaze. W ap wè m fè sòl, apre sa m refè sòl ankò. Sòl m vin fè a, m fè yon sòl ki, sòl ki nan sòl medyòm, apre sa, sòl la nan medyòm lan, apre sa m vin fè l nan grav la. Ok, w wè li? M fini l la. Se menm nòt la. Se sòl, men sof ke yo pa nan menm, yo pa nan menm kòd. W wè li? Men sòl la m vin fè la. Ou wè si m fè sa? Ou wè se pa menm bagay, se poutan se sòl li ye tou, men m fini l nan grav. Ou wè li la? Apre sa m fè se sòl epi tou fa. E de nòt mwen yo? Ou wè li? Ou wè li? Sòl epi tou fa. Apre sa, dezyèm patèn mwen, men sa m fè. Ou wè li? Ou wè? Dezyèm patèn mwen an. M kòmanse l la. M kòmanse l nan si. Si a ki nan dezyèm kazye epi senkyèm kòd. Apre sa m fè re senkyèm kazye, senkyèm kòd. Apre sa m fè se mi. Mi an nou konn kote l ye deja. Dezyèm kazye, katriyèm kòd. Apre sa m fè fa epi tou m fè sòl ankò. Lè m fin sou sòl la la, sòl la, epi m retonbe sou do ankò. M retonbe sou do, wè. Kounye a la, lòt de akò m itilize yo, m fè se, m vin pran la, fa, epi tou do. Men m te ka fè fa la tou. M fè la pou pi egi, wè li? Wè li? Men akò m nan m vin la, nan, e kòmsi m kenbe akò m nan konsa, men sof ke m pa byen tonik lan, m fè sa. Se kisa? Se fa, epi tou do. A remake ke lè m ap jwe avèk pik mwen an, m pa fè sa, pou l ka ban m son sa. M pa fè sa. M pase l pa anba. Si m fè. Si m pran l pa anlè desann, w ap wè se de bagay diferan. Men si m pran l pa anba monte, w ap wè l ban yon lòt son. Ok? Ou wè li? Ok, nou menm ki renmen stil akonpayman sa yo, nou ka aprann yo pou n jwe e nan mizik lè n ap jwe. Epi si n ap jwe nan yon band tou, ou ka pran yon akonpayman konsa. Lè sa w ap plen senti djaz la, w ap kenbe senti a lè sa. Se pa sèlman kòd toutan. Fò n aprann fè akonpayman sa yo tou. Akonpayman sa yo ap itil nou lè n ap jwe legliz, lè n ap jwe nan yon djaz, lè n ap jwe nan yon gwoup evanjelik, oke, ki jwe konpa. E se te M Vil Gita. Si n renmen sa k sot fèt la, nou konn sa pou n fè deja. Kite yon kòmantè, abòne avèk M Vil, pataje l avèk fanmi nou epitou like li. A remake ke gam nan m ap kite l pou nou. Oke, m ap mete chema pou nou, pou n ka dwate byen lè n ap fè l. Oke.